Yon match ke Tanpèt pèdi devan ekip Cosmopolite lan, sa vle di kisa pou ou? Bon, kanmenm, tout moun konnen defèt kite yon gou amè nan bouch chak jwè foutbòl. Pa gen jwè foutbòl ki renmen pèdi. Li pa rapòte nou byen, men n ap kenbe moral nou wo epi pou n al travay plis nan antrenman. Pandan w sou teren an, Messi, kisa w repwoche koyekipye w yo? Bon, pa vrèman gen yon bagay m repwoche nèg yo. Sèlman sa m ka di yo, se travay plis epi pou n fokis sou dezyèm vini an. Gen anpil moun ki te atann ke yo t ap jwenn yon pi gwo Messi, men nou remake Messi te gen yon ti moman wo, yon ti moman ba nan match lan. Sa k eksplike sa? Bon, se lavi foutbòl, but kou a li menm, e nou pa ka kòmsi egzije l, nou pa ka fòse l. Se kò a ki konn kisa l ap fè. Messi, kòman w te wè ekip advès la? Bon, m panse se yon ekip jèn, yo chaje talan, yo antrene, epi yo genyen nou, se foutbòl. Kisa nou di tèt nou aprè defèt sa a? Bon, m panse ke m di l deja, nou pral travay plis, n ap fokis sou pou n antrene pi di epi pou n fokis sou dezyèm vini a pou n genyen, pou n met fanatik yo an konfyans. Èske prezans Sègo pa vle di nou kèlke choz la jodi a nan defèt sa a, absans li? Bon, m pa tèlman kòmsi, m pa fokis sou sa. Sèlman sou antrene pi di, travay plis pou n fokis sou dezyèm vini an. Men pèdi coach ou pandan yon jounen pral demare, m panse nou menm nan gwoup la sa vle di kèlke choz. Bon, ou konnen, nou pa dirijan, nou menm nou gen pou devwa pou n travay sou tèren. Bagay sa yo pa gen rapò avèk nou. N ap fokis nan kòmsi pou n antrene pi di. On mesaj pou fanatik Tanpèt yo, Messi. Bon, pa dekouraje, but foutbòl la e 3 rezilta l genyen, gen viktwa, nil, epi defèt. Kòmsi fanatik yo ret konfyan men n ap fè kè yo kontan. Mèsi, Messi. Se mwen ki remèsye.